Paske lè wè m gen bagay pou m fè, wè m pa vle fè yo, but lè wè m pa, wè m vle fè yo. So, wè m te just ekri tout bagay wè m ka fè. So, jodi a wè m ap fè yon ti kalalou. Kiyès ki ka di m kisa sa ye? Ekri. Moun ki konn bèt sa yo, name yo, di m ki bèt yo ye. Ti boul ki rele m ki di m nou ta renmen fè fèt pou baby. Hey guys, kòman nou ye? So, jodi a, mwen deside pou m kapab fè yon ti film pou nou, ok? So, n ap pral wè tout sa ki ap going on anndan lakay la nan tan kowona sa, ok? M anndan lakay la la. Ok? So, men manman m nan kitchen nan la. Manman, kisa w ap fè la? M ap fè soup joumou. Men ni, jodi a 28 mas, manman m deside pou l fè soup joumou. E kounye a aktyèlman la, manman m te sipoze nan peyi l la kounye a, e pa vre manman? Wi, m t ap nan peyi, m t ap nan wout pou al lakay mwen la. Kounye a l t ap nan wout pou l al nan Hinche nan la kounye a la. Jodi a 28, se jodi a m te scheduled pou l te ale Ayiti. But, n ap bwè soup joumou pito. Ok, so nou wè manman m, m poko wè pitit yo, m poko konn sa k ap fèt. Mwen menm m pral sou computer la kounye a. Ok, n ap pral wè tout sa m ap fè pou jounen an jodi an. Avèk kowona sa a, tèt tout moun ki te anlè, anba, tèt tout moun ki te anba ap try pou fon ti monte pou yo wè kisa k kowona. So se sa m ap document pou nou jodi a anndan lakay mwen, m ap montre nou kisa k ap going on nan tan kowona. M fenk leve, tèt mwen mare, men m tankou yon gwo papa maten an la, ok. So, gade videyo sa. Pa bliye abòne ou menm ki ap gade m ki poko abòne. Envite zanmi w, fanmi w pou abòne, ou menm ki deja abòne, byenveni. Mèsi anpil, anpil, anpil. Envite tout ras ou nèt pou abòne avèk chanèl sa, ok? Kilè l ap kòmanse pou nou kòmanse la? Wi, wi. Non, e bagay yo pa ka fèt. Kabrit la pa ka fèt menm madi a non. Anben ok, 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 ok. Anben kabrit la se pou te tiye lendi. Ok guys, m tande manman m nan telefòn nan avèk yon moun ap plenn fèt mwen. Nou konnen fèt mwen se 3 avril. Fèt mwen se lòt vandredi si Dieu veut. Ou jodi samdi, so vandredi si Dieu veut. Oh, men, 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 men. So, I think the party was supposed to be a surprise or something. Ok, li pa sipriz ankò. So, party an pa sipriz ankò paske mwen tande party an, m tande kabrit, yo pral achte kabrit. Manman m di, enben, nou pral fè fèt pou baby. So, manman m pa ka kenbe sekrè a. So, m konnen sekrè a kounye a. Sa vle di kounye a pa gen sekrè. M ka mande pou yo fè sa yo vle pou mwen. Oh, yeah. Yes. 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 So, manman, avèk kiyès ou t ap pale la? Paske m tande nou pral fè fèt pou baby. Ti boul ki rele m ki di m nou ta renmen fè fèt pou baby, kabrit. Yes. Taso, bagay, ti rapwa. What? Oh my God, my first party ever. On pakèt bagay, wi. Oh my God, m poko janm gen party. Yes! On pakèt bagay. Oh my God, yay! Bondye pa kite m t al Ayiti a vre. Oh yes! So, m renmen jan w ye a la wi manman. Ou fè m santi se tankou Ayiti ou ye. M cho. Yes, ou cho. Ah, mwen renmen ti madanm mwen an nèt mwen menm. Guys, so, se premye fwa mwen pral gen party. M p ap ban nou manti, m pa janm genyen party fèt, manje sou non baby, like fèt pou fèt mwen, fèt pou fèt mwen, m poko janm gen yon moun ki fè sa. So, Ti Boul, kiyès ki Ti Boul ankò? Kiyès ki Ti Boul? Ti Boul se sa k ap fèt Philly ki Ti Boul, so l ap plan party pou mwen, l ap fè party pou mwen. But li mal fè, li pa t mande manman m si manman m bò kote m, si manman m pa bò kote m. Sa vle di m pral plan party mwen, m pral fè party mwen. So m pral fè party m kounya la, se pa yon sipriz party l pral ye ankò, m pral fè party m. Yes! So, rete branche, rete branche, rete branche, rete branche! So, kòmanse sou Leida. Leida fenk leve, gade li, li fenk leve. Ki plan w pou jodi a la? Say in Creole? Kreyòl, yes. Ok. Yè swa mwen te fè yon lis pou bagay mwen ka fè during quarantine, paske pa t gen anpil, well, like, mwen pa t ka sonje ki bagay mwen ka fè. Paske lè mwen gen bagay pou m fè, mwen pa vle fè yo, but lè mwen pa, mwen vle fè yo. So, mwen te just ekri tout bagay mwen ka fè. So, jodi a mwen ap fè yon ti kad nan yo. Ok. So, jodi a ou deside pou fè kèlke bagay ou ekri pou fè. Yes. Ok. So, kote frè w? Li poko leve li menm? Li leve, li sou iPad. Oh, li gentan nan iPad, ok. Alright, ok. So, kontinye gade videyo a pou nou wè sa k pral tonbe jodi a, ok? M pral fè kèlke travay sou computer. Apre sa pou m bwè soup lan, ok? Mwen fè yon te chak maten avèk vinèg, apple cider vinegar an. Mwen mete kèlke lòt bagay ladan. M ap fè sa pou nou yon lòt videyo, ok? So, kounya la, m pral fè yon ti travay. Ooh, yon moun ap rele m. Yeah, G. N al tcheke bagay kabrit. Ok, ann nou wè ki travay mwen ap fè jodi an. So, m ap travay sou website lan, se konsa website lan pral look. Mwen poko fini, so m pap desann pa anba non, paske m poko fini. Ann nou kontinye gade videyo a ansanm. So, nou pral tcheke yon bagay la. M tande se fèt mwen, yo pral fè gwo fèt pou mwen. So, nou pral wè ki kote nou pral jete nou la. Fèt la sou pye! Sa k ap fèt Philly! Lapli ap tonbe! So, nou rive kote nou t ap vini an la pou n achte kabrit lan. Ban m montre nou. Sa se poul. Yo vann poul vivan. Se la m achte poul pou m ka kuit. Men kòk. Kòk. Koukourou! Men kòk. Nou wè? Se bagay vivan, sexy baby manje. Kiyès ki ka di m kisa sa ye? Ekri comment lan, di m kisa sa ye. Gen lapen. Men. Lapen. Kijan? What's your plan for today? Today, oh, maybe we could bake today? No. Today, it's raining plus the coronavirus, so we're not gonna go outside. So I'm thinking of baking and live streaming it. Okay. That's my plan. Okay. Okay. Ok, so mwen anndan kay la la, nou pral kontinye journey sa. I was gonna go out for prom queen if I get more pretty. Do you think he will like me? Judge my insecurities. Leida Star ap chante. M ap pase tout semèn sa avèk nou pou jiskaske fèt mwen e aprè fèt mwen. Nou pral wè kijan m pral fete fèt mwen. Nou sot wè kabrit sot achte. E m byen kontan mwen gen opòtinite an pou mwen ladann tou pou m fè e sa mwen vle. M pral fè salad. Oh, n ap fete nèt, nèt, nèt semèn sa. So, rete branche. Soup la fin fèt. Bon bagay. Gade yon bèl piman ladan ni. Men, gade yon bout zo. M pral montre nou yon bout zo. Men, gade. Soup la bon, wi. Li vrèman bon. Wi, menm yon ti piman li genyen ladan l. Li bon. Bon, m enjoy soup la, ok? All right, now we're mixing the glop. Kounye a, m ap vide l pou yo. Mwen yo fè l twò dlo, but m pa konnen. E yo k t ap li ba yo a. E yo k konnen. Ok, so jodi a nou gen chans pou nou wè tout sa nou fè anndan kay la. Nou t ale achte kabrit ansanm, nou wè kijan tout bagay pase jodi an. Mwen byen kontan pase ti tan sa avèk nou. Kounye a, se finisman jounen an, nou kapab wè. An m montre nou deyò a. Montre yo deyò a, Dada. E Leida k kenbe kamera la kounye a, deyò a fè nwa. Kounye a pral mete sa anba fou a. Epi nou pral wè si l ap soti byen. Mwen m gentan wè li p ap soti byen, m pa konnen. N a pral wè sa talè. So, kontinye gade videyo a. Ok! Normal, 'cause we didn't listen to you. Okay. Like you always say it. I She said didn't okay, help. Don't push, don't push. I didn't help. It's not like you didn't listen. Yeah. So, wow! M pa t expect sa ditou, ditou pou cupcakes yo te soti byen konsa. Now all Yo we need fè is yon frosting. Bon job. Congrats. Good job, good job. Good job, good job. Now, kounye a n pa ka tann pou nou manje l, vre? Yeah. They look so good. They look so crispy. Yes, it looks good. Men li, li parèt vrèman. What? Li parèt byen, li vle di. Men Good job, guys. Good job, good job, good job, good job. Al manje afè nou. Okay, bye. So, nou wè kote Venture monte la? Anlè tèt frijidè a l monte. What you doing? I'm emailing your teacher for extra work so I could get better grades. Good. Good job. Venture, get down. Get down, Venture. Gad on bèt, mesye. Èske nou wè sa m wè a? Venture. He's getting nice and comfy too. Gad on Venture. So, se te yon plezi pou m te pase ti tan sa avè nou. Nou konnen m ap fete fèt mwen lòt semèn, lòt vandredi k ap 3 avril, se fèt mwen. Yeah, so rete branche pou fèt mwen ki pral rive la. Se bon bagay ki pral tonbe la. Yep, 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 yep. Ok, so m ap mande ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, fè sa pou mwen silvouplè. E ou menm ki deja abòne, byenveni e mèsi anpil. Pa bliye envite zanmi ou, fanmi ou, tout ras ou nèt pou abòne avèk chanèl la. Ok, n a wè yon lòt lè. Bye guys.